Gade ti sèn sa a byen. Misye fè 10 an nan prizon, yo te akize l pou anpil bagay ke l pa t fè. Yo te vin lage misye, l parèt lakay li. Lè l parèt, li kontan wè madanm li. Men l pa t janm konnen ke madanm nan te gentan marye ansanm avèk yon lòt nèg. Ebyen, se lè sa a, misye t ap di madanm nan, m fè 10 an nan prizon, w pa al wè m ni yon jou, poukisa w fè sa? Kote pitit mwen, èske l byen? Misye t ap pale a madanm nan, l t ap mande l, poukisa w pa janm al wè m nan prizon an, kisa k pase? Esplike m non, kisa m te fè k fè w pa t al wè m? Se lè a madanm nan pran pawòl, li di, gade, ou gen fot sou tout sa k te pase yo, se ou k te koz w al nan prizon. Misye te di, ebyen, ban m yon chans pou m antre ankò. Madanm nan te pouse l, ebyen, mari a te parèt. Lè l parèt, li di, ki nèg nèg sa a ye? Misye menm te pran lapawòl, li di misye, mwen menm se yon nèg k ap netwaye jaden mwen ye. Se lè sa a misye di, yon nèg k ap netwaye jaden pa ka abiye tankou jan w ye a. Men fanm nan te reponn, li di, vrèman, se mwen ki rele misye vin fè yon travay anndan an, ou mèt kite misye anpè. Misye te vire anndan an, li pran yon valiz, li mete nan do l, ebyen l te soti. Lè misye fin soti, mari a te pale a madanm nan byen fò, li di, poukisa ou gitan gon nèg anndan kay la? M fè 10 an nan prizon pa al wè m ou gon nèg anndan. Madanm nan te reponn, kijan m fè konnen w t ap tounen? Gade, si w ta renmen wè pitit ou a, pase tankou yon nèg k ap netwaye jaden anndan an, konsa w a wè pitit ou a. Misye te asepte ak plan madanm nan, ebyen se lè sa a yo te dakò, madanm nan ta pral di misye, ebyen antre al netwaye jaden. Pandan misye antre l ap fè ti netwayaj, ti pitit la te parèt, lè pitit la parèt, misye te kouri wè pitit la, li di, waw, gad kòman w gentan gwo, m kontan wè w. Men pitit la pa t rekonèt misye. Se lè sa a, pitit la pa t vle salye misye, manman an te parèt, li mande manman an kiyès nèg sa a ye. Manman an te di s on nèg k ap netwaye jaden, se lè sa a l te asepte salye misye. Ebyen, se lè sa a mari a pral parèt, lè misye parèt, misye di fanm nan, li kouri di pa, li di gade. Li vin pou l anbrase l, men l pa t dakò. Li di misye, m bezwen pou w ede m avèk afè lekòl mwen. Misye te di, gade, m pa gen tan pou bagay sa yo nan moman an paske m trè okipe. Se lè sa a l di madanm nan, ban m on ti kòb. Fi a foure men nan valiz li, l ap bay misye on kòb, misye pa menm kite l konte kòb la, l kouri redi kòb la nan men fanm nan, l vire do l, li ale. Ebyen, se lè sa a papa a di, m ka ede avèk tout bagay sa yo. M ka pran swen pitit mwen, m deja la, kite m pran swen pitit mwen. Se lè sa a madanm nan te dakò. Misye te kòmanse ap fè travay anndan an, ede pitit la avèk afè lekòl, met pitit la dòmi lè l dòmi, pran swen l. Li di, gade, m p ap janm kite sa pase ankò, eskize m pou tout sa k te pase, koulye a m la pou m pwoteje w. Pandan l fèmen pòt la, l al frape madanm nan bab pou bab. Dam nan di, kisa w ap fè anndan an? M kwè m di w, piga w fè bagay sa yo. Gade, an prive yo, misye di ke, misye di e lakay mwen m ye. Konsa fanm nan te resevwa yon apèl, li t ap diskite avèk nèg la k t ap pale l anpil pawòl, anpil vye pawòl nan telefòn nan. Misye t ap koute. Se lè sa a fanm nan ta pral pete gwo diskisyon avèk misye. Konsa misye di kay la se pou mwen li ye. Isit la m pa gen moun ki ka ban m presyon e se la m ap rete m p ap fon pa. Konsa fanm nan te fache, ebyen misye te fache tou. Konsa yo te kòmanse ap diskite, fè bon diskisyon. Se lè sa a fanm nan te vin fache, l ap pale a misye fò, li di, m te di w kisa pou fè, e si w pa fè, ou p ap wè pitit la. Fanm nan te fache, l tonbe pouse misye. Misye te pi entelijan, l kouri kenbe manzè, ebyen l bo l. Pandan misye bo manzè, manzè te di, ebyen, ou te deja bo m deja, ann tou antre nan chanm nan. Y antre nan chanm nan, y al degaje yo. Pandan yo fin degaje yo, misye te parèt tou sou. Pandan l parèt, li te vin anbrase lòt nèg la, ebyen l di misye, monchè, m konn tout sa k te pase. M pral montre w prèv sou tout sa k te pase yo nan telefòn mwen, m ap montre w sa k te pase. Konsa misye te montre mouche telefòn li, l montre l tout prèv ki sa k te pase, ki sa k fè l t al nan prizon. L pran telefòn nan nan pòch misye, ebyen l di, an, kounye a m konn sa k te pase, m ap fè yo arete misye. Se misye ki te koupab la, ebyen se mwen menm yo te arete. Lè manzè antre nan sal la, l te jwenn misye sou, li ba l yon kout zòrye, l di tout jounen w ap rive sou, w ap rive nan lòt jou lakay la, sa k pase? Li di, kite m an repo m, tèt mwen deja ap fè m mal, pa anmègde m, kite m dòmi. Konsa fanm nan t ap pale a misye, li di men m renmen w pa renmen m ankò. Menm pitit mwen ou pa vle bay atansyon ankò, ki sa k pase? Konsa misye ta pral reponn, li di gade, m t ansanm avè w, se pou m te ka pran ti kòb ou, pitit pa pitit mwen nan ki radòt pitit ou m ye? Ki radòt pitit w ap di m la a? Kite m an repo m. Konsa fanm nan, misye te di m prale m ap kite kay la pou ou. Konsa fanm nan te di pa ale, men misye te vire do l pou l ale, l te di m prale. Konsa lòt nèg la te parèt a polis, li di men nèg ki gen fot la. Se pou tèt misye m t al nan prizon, arete misye. Konsa l te fè arete misye, konsa fanm nan te di sa k pase. Misye te di e misye k gen fot, se misye ki te koupab la, se pa t mwen menm, ebyen se mwen menm yo te arete. Ebyen jodi a, m te moutre polis tout sa w te fè nan telefòn nan. M te gentan moutre nèg yo tout bagay yo, se pa mwen menm ki te gen fot, se ou menm. Ebyen se konsa jodi a, se ou menm ki pral peye nan prizon, se pa mwen menm. Misye te di fanm nan ede m ede m, fanm nan te di non, se yon fot m te fè, m te mete w anndan kay la, se yon kriminèl ou ye, ebyen arete misye, ale ansanm avè l, misye se yon mechan li ye, se li ki te fè yo arete mari m, ebyen ale avè l. Konsa yo arete misye al avè l, misye te rekipere fanmi an, li te tou anbrase madanm li, li te mande padon, yo te tou rekonsilye, li te tou pran pitit li, ebyen yo te tou ap viv ansanm. Si w renmen videyo a, pataje l, abòne, like, kòmante, n ap pote plis videyo toujou.